fyèv la sou misye. Si li mal pase tou, li tou mouri. La a, m pa antò. Ay, se doulè sa rèd toujou. Woy. Alo? Ah, ou anba, men. Ou te non, papa? Pòt la ouvri, men. Men pa pwoblèm, m ap tann ou. Pase non, papa. Sa gen, papa? Gen non, papa. Ay. Mwen m pa tande w menn, sa ki rive menm? Monchè, nèg la ye menn. Kòman kò a ye menn? Monchè, ou konn m te di w sa menn, mwen m gon vye fyèv la menn. Kò m ap fè m mal la menn, vrèman ap fè m mal ankò. Koze, ou gen fyèv menn, gason yo menn, ou pa met pye w deyò menn. Monchè, menn, ou konnen, m vle fè bagay yo la menn, paske m te gentan rele kouzen m nan jan m te di w la pou m te fè bagay yo, se moman an fyèv la mete m kouche la menn. Ou konn kòman bagay yo ye menn. Ou pèdi manman w, ou pèdi papa w, men w fenk sot pèdi yon sè w menn. Ou pa janm konn se pa teste y ap teste. Ronald, monchè e mwen rive menn, m nan kay la misye. Monchè jan m te eksplike w la menn, tout bagay kòmanse ap mache. Y ap teste w ankò menn, yo, fò w met pye w deyò menn. Monchè menn, m panse m ap fè sa men, jodi a m pa t kapab menn. Bon, se pandan w pa kapab la la, e pou w te tou pwofite l jete w menn. Monchè, sa w di a se vre menn, m panse m ap tann kouzen m lan vini menn. M pa bon menm non papa. Bon, kouzen w lan vini menn, bon se kon kouzen w lan vini an, bagay yo ap plis dejenere sou ou menn, yo. Ou pa ka chita la menn, fò w met pye w deyò, e gason ye menn, fò w fè wout gason menn. Bon, angiz sa la, se yon balèn m apèn sot achte la menn, pou m vin peze bagay yo la. M wè gon patnè k pase monte la, m gentan konnen e kot misye l prale. E m pa vle moute anlè a pou prezantasyon al fèt, m pa konn ki jan de nèg nèg la ye. Nan prezante sèlman la, yo ta remake m. Monchè, m pa kwè nan bagay sa yo menn. Nou ka konnen se perèz tou menn. M ka pè menn. Monchè, depi se gason ye baz, manman w fin mouri l kite tout byen sa yo pou w menn. Ou pèdi manman w, ou pèdi papa w, men fenk sot pèdi yon sè w la menn. Yow, fò w met pye w deyò menn, ou pa ka ret chita la baz. Fò w met pye w deyò pou wè kòman bagay yo ye menn, ou pa janm konn si se pa yon moun k ap takinen w menn. Enhen. Monchè, m chita yon kote la. Non, anvan w jwenn salon, nan yon ti espas ki genyen m chita la, m ap tann misye pase la, depi l desann mach la, mwen m ap pase moute pou m antre m al peze bagay yo menn. Monchè se afè pa m ou ye menn ou pa ka mete m nan lari menn. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok pa gen cho non. Dakò, n ap pale. Bon, fòk nèg sa degaje l li sòti la, m al wè sa m pral fè la. Pa fòt mwen kouzen, pa fòt mwen, pa mwen ki ta vle fè sa non men oblije. Si w pa jere, m pa ka jere w. Fò w jere m pou m jere w. Monchè, tout sa w di yo, konsèy ou yo toujou bon menn. Men nou konnen se mwen ki santi kò m menn. Pa t kapab jodi a menm, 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 menm. Se patnè m ou ye baz. Bon nan zòn nan m te ye la menn di m pa ka pase pou m pa ba w bri. Monchè, met pye w deyò menn. Monchè menn, m ap fè sa menn. M panse lè kouzen m lan antre la, misye soti la l pran bagay la, lè l antre, m ap pale a misye pou n al regle bagay yo menn. Monchè, m p ap rete menn. Monchè menn. M te nan zòn nan la, m pa ka pase, m pa ba w bri. N ap pale menn. M p ap ba w bri. Yo, w ap fèmen pòt la pou mwen menn. Ok baz. Ya, pa gen pwoblèm. Of. Oh. Woy. Woy. Kouzen, sa k gen la? Yo, kouzen. Sa k gen? Woy. Kè bagay la pa la cho menm? Monchè, nèg mwen, li bon menm non apa. Sa k pase menm? Monchè, men, vye fyèv la la, tout kò m ap fè m mal, tout zo m ap fè m mal, men. Monchè, kouzen, piga w fè maladi tou non menm. Monchè, m pa konn malad non menn, men tout sa ka la tou menn. Paske depi w fè maladi menn, nenpòt ti sa l ye a menn, l ap mete w kouche menn. Monchè, men, sa a dwòl anpil menn, sa pa piti non. Monchè, e m te deyò a la menn, m t ap fè yon ti refleksyon parapò avèk sa ke w te pale ansanm avè m yo menn. M wè l ap enpòtan menn, pou nou met pye nou deyò pou n konnen kisa k ap pase menn. Paske, ou pa janm konnen, san blag yo batize jwif menn. Pandansetan ou wè w ap gen ti fyèv sa la, ou pa janm konnen kisa k dèyè l menn. Monchè kouzen menn, mwen menm ki te voye rele w menn. Li esansyèl pou m ta ale vre menn. Men pou moman la m pap kapab non apa. Sa k fè sa? Monchè m pa santi m anfòm menm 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 menm. M panse menn m ap tann fyèv la tonbe sou mwen menn epi n a fè wout la menn. Men, kouzen, mwen menm, s on moun konsa m ye. Si manman w mouri, papa w mouri, e w vin pèdi sè w la la tou dènyèman, èske se, èske w pa nan kont a pèsonn? Bon, kouzen, m pa gen pyès moun, bon, ou konnen deja m pa konn soti menn. Apre de travay mwen menm, m pa konn soti. Monchè, m pa gen pyès moun nan kont non. M pa konnen si gen moun ki nan kont avè m, mwen m pa nan kont a pyès moun. Paske m twouve sa biza menn. E jan moun yo mouri an menn, yo voye yo voye moun yo mouri. Monchè, ou konnen lèzòm se konsa lèzòm ye menn. E sitou pou sè w la yo anpwazone an. Jan papa w mouri an. Imajine w jan manman w vin arive mouri ankò. Yo, fòk nou met pye nou deyò, kouzen. Yo, kouzen, chak m tande bagay sa yo, menn, m santi se kout kouto k ap manje kè m, menn. Ou di w pa nan kont a pyès moun, anyen. Menm, menm, menm. Ou pa gen moun ou manje sou yo, ou pa ba yo. Menm, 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 menm. Oh, Letènèl, ou kwè se. M pa konnen pou paran m yo, men menm pou mwen menm, m pa. Kouzen mwen, m p ap ba w manti. Jis devan Bondye. Nenpòt moun m konnen ki tranpe men l nan kesyon manman w, papa w, sè w la, monchè, y ap jwenn avè w. Monchè, pli bon m konn sa menn, m konnen tout ou prè pou mwen menn, ou prè pou mwen nan tout bagay menn, men pou moman la menn, monchè m p ap kache, m p ap kapab non menn, m p ap kapab. Toulèka kouzen menn, m pa konnen. M p ap kapab. Kòm fyèv la li menm fòk li tonbe, li pa ka ret sou ou. Si ou leve avèk fyèv la, ou pa ka dòmi avè l ankò. Eseye al benyen pou wè kòman ou ka jere sa menn. Monchè, m pral fè sa la menn, an palan de sa tou menn, m te gen yon zanmi m ki te vin la menn, ki toujou ap konseye m menn, ou konnen zanmi m lan m t ap pale w la menn, misye t ap pale m sou menm bagay yo tou menn, bon. Ok, ok. Monchè, bagay yo menn, chak moun ki vini, ou menm kouzen m, zanmi m lan menn, se menm bagay yo. M ap oblije al benyen wi menn, paske. Al benyen non. M ap tann ou al benyen non. Oh, kò a pa bon, kò a pa bon. Woy. Kò a pa bon, kò a pa bon. M ap gentan konn jòj. Ou pa manje sou moun ou pa bay. Ou gen tout byen sa yo la. Ou gen tout byen sa yo la a, omwen w ta rele m kote m ye a, malgre m fin fè tout kalte efò sa yo, redi touye 3 moun, ou pa rele m pou m benefisye anyen nan byen yo. Gen piyay ankò? Toulèka, se pa geri ou pral geri. M pral konnen mwen. M pral konnen. Ayy! M pral met sa anba zòrye a la. Tounen m tounen. Kouzen!